Bonjour, bonsoir tout le monde. Sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Non pa mwen se Dayana, mwen se yon aktris ki jwe nan Ma Sœur Jumelle. Alò nou vin jis jodi an pou n fè w konnen ke videyo a pral, nouvo epizòd lan pral sòti demen si Dieu veut. Alò pa bliye abòne avèk chanèl la, sou ou ka tcheke sou Ma Sœur Jumelle ou di mwens w ale sou Roud Production. Roud la ekri ROUDD epi Production. Just pa bliye abòne avèk, ou di abòne a deja, mwen di l twòp men gen lòt moun k ap gade, just di mwen subscribe. Oh, that means ou pa ka di sa tou an anglè? Ou sòt ma chère. Ok Daya, nou pral anglè, ok. Ok. Thank you Diane. Pa bliye guys, abòne avèk pa ok. Dakò, pa bliye abòne avèk chanèl la, menm si Diane pa vle m di abòne a, men kanmenm mwen di abòne paske m konnen gen plizyè tip de moun k ap tande. Alò, li fèk vin isi men l pale anglè a pi byen pase m, se pa grav. Alò, abòne avèk chanèl la sou Wood Production, pa bliye, san sipò w konnen nou p ap ka avanse. Nou konte sou e mèsi deja pou tout moun ki ede nou, ki sipòte nou, ki deja abòne avèk chanèl la, ki toujou gade videyo a, ki toujou kòmante de feyton an, sa fè nou vrèman plezi. Alò, pase yon bon moman, n ap retounen, pa bliye subscribe, pa bliye abòne. Bye bye. Cheri m bliye badj mwen. Oh, epa n ap pale? Ok. Bye baby. Ok coucou, ou jwenn badj la? Wi m jwenn li wi. Ok, ok. Oh, ou menm a Daya n ap pale la? Yeah. Ebyen ok. N a wè baby. Ok boo. Waw, waw, waw. Ebyen ok. N a pale. N a pale, ok. M pa ka konprann, m pa ka konprann. Ou kwè DX ta fè m yon bagay konsa? Men Diane pa fou, Diane pa ka bay manti. Diane pa ka bay manti. Sa vle di DX toujou ap ankouraje m al travay. Sa vle di gen kèk bagay li konn ap regle nan kay la. Diane pa ka ban m manti. Diane se sè m li ye. Èske l te ka antre nan vin ba w pawòl konsa, chwazi fè yon bagay konsa? Bon, sa mande pou m priye plis, sa mande pou m priye plis, e sa mande tou pou m al kot Bondye pou m konn ki aksyon m fè. Fò m di DX sa. Menm di Diane pral di DX sa, m pa kwè se yon bòn ide non, paske. Ebyen, m pa gen chwa non la. Priye m al priye sou sa, m pa pral aji san Bondye pa montre m sa k ap pase, sa k ap pase. Jan m wè la, m pran Diana kanmenm. Jan l fè ti figi l la, oh, DX p ap fè sa, DX p ap di. Ou vle m al mande l, m pran l. DX la pi di, l ap di madanm mwen pa sòsyè. M pran Diana la menm, zen nan kay la, zen, zen an kòmanse. Pral byen dòmi, hein, byen dòmi. Ouh! Jezi, ou kwè sa Diana ap di yo la a, m ka aji nenpòt kòman non, m pa ka al pale a DX nenpòt kòman non, fò m evite pou m pa di l sa Diana di m yo, e m pa t wè, m pa t tande, m pa ka al nenpòt kòman. De tout fason, se yo m genyen, se avè w m pral pale, se yo k ap fè m konnen sa pou m fè, yo k chèf fwaye m, se yo k konseye m, se yo ki tout mwen. M pa pral pran ankenn vye desizyon la m al regrèt demen, pou m al nan chanm mwen, m al priye, m al pale a Bondye. Malgre m pale ak Diana, m di Diana DX pa t dòmi nan kay la, Diana pa kwè m. Mwen di Diana DX te anndan m te ap pale nan telefòn, li pa menm mande m a kiyès, ou wè l just fon ti sezi, gad kòman yon madanm kwè nan mari l mesye. Li bon wi, lè w kwè nan mari w, nan madanm ou, sa vin rann ke moun pa ka ba w tripotay konsa. Se byen men, m ap fè yon jan kanmenm. Diana Li pap kwè. Se sur ke li pap kwè. Fò m gon plan kanmenm. Fò m gon plan kanmenm. De tout fason, m pral reflechi byen m wè kisa m fè pou m pran Diana byen. Men sa DX pral wè l nan tout sa k pa bon vre. M konn sa m pral fè. M pral fè kòmsi m konn sa m pral fè. M pral chita byen m reflechi m konn sa. Paske s on plan pou m fè la fòk DX gade fòk fwaye sa dozado. Mwen di Diana sa. Diana fè sou moun twòp. Diana frekan twòp. Fò m fè l kite wi. Antoulèka, Diana se priye l ap priye tou wi. Ou konnen priyè pa jwe avèk moun. Inosan, Bondye, Bondye inosan li ye wi Diana. Ah, sa ka pase monchè, sa ka pase. M al reflechi, m chita byen m reflechi ki plan m pral fè la. Fò m fè yon bagay la gade pou m pran DX pou m konnen menm Diana ap twonpe. M poko konn kisa, men m ap fè l kanmenm. Fò m jwenn yon plan wi la. Fò m jwenn yon bagay kanmenm. Fò m jwenn. Isi. Ok. M pral konn sa m pral fè. M pral yon flè. M pral chèche mwen si m jwenn yon flè lamòdè. Pou m òdè flè a, sa ap mache Diane, sa ap mache. Diana ou nan cho, m pral òdè flè a, m mete l devan. M ekri yon, m òdè flè a tout yon kat, m mete l devan, m ekri non sou li, m di yon moun ki voye l, m pa bezwen konnen. Ok, men flè. Men flè. M chèche flè. Oh, oh. Moun ki voye l ba li, epi ou tande zen nan kay la. Tann m gade m wè. Sa pa mal non. Pa bezwen konnen nenpòt flè. Depi non flè. M ap achte yon kat avè l, epi m ap ekri Diana ladan l, paske Diana al travay le soir. M pral ekri kòmsi le soir li pa t travay, li t al travay. Ah men zen cheri, sa pa ka pa pase. Si sa pa pase, bon mwen m bay moun sa yo li gen. Bon wi la, sa pa ka pa mache. M pral wè sa DX pral di kanmenm. Ok. Mete m nan kay, chita anndan kay maten, midi e swa. Sèlman sa moun yo fè se priye, priye, priye san rete al travay. Mwen m pa chita la konsa. Fò m mete deblozay nan fwaye sa la epi tou aprè sa m pa konnen sa k pase m pase m pa ki sa k pase m wè. Bon m santi m fatige, pa mwen menm fè nan kay la m fatige non, m pa dòmi bonè, m chita m ap panse sa m ap fè Dayane men priyè Dayane yo ap leve nan kò m. Priyè Dayana yo, priyè Dayana yo ap leve nan kò m, m bat ti kò m twòp. Antouka sa m fè le fè a fò m fè l jiskaske li pa kapab avè m ankò pou sa m vle fè a pou l pase. Chérie. Baby. Koman w ye la baby? Pa mal non. M ap demande w sa w ap fè la. M konnen, kòm alakoutime, m ap fè ti etid. Kòman jounen w te ye? Trè byen bebe, e pou ou? M pa twò byen non, tèt mwen ap fè m mal. Oh, fatig, fatig, fatig. Sa m ye cheri, m vle pou al fè yon, al benyen epi al fè yon ti kouche. E sa m pral fè la? Epi al sot fatige. Jis avan w ale bebe, m gon bagay pou m di w wi. Sa l ye la? Bon, ou konnen, m al travay leswa kounye a, bagay yo yon ti jan di pou mwen, men lè m al travay konsa, menm si m ap travay, lè m nan poze, kòmsi m santi bò kote m ta ye. Vwala, konsa, kòman w viv, kòman w santi w? Bon, ou konnen. M sou men menm bagay yo. M gade yon ti televizyon epi m al dòmi men. Ou pa pale nan telefòn, ou pa. Ou konnen, se yon moun rele m pale. Mesye, si m al travay a 11 è pou nan maten, m oblije moun ap oblije ap rele w, mwen ki ta dwe rele w nan lè sa. Non, pa gen twòp moun ki rele m bebe. Ou si? Yeah, si. Mwen se pa travay, ou just gade telefòn, ou just ou pa menm sonje m, ou pa di m ou sonje m non. Oh, m sonje w cheri. Oh. Alò, se sa kòman w ye menm? Kòman w santi w kòman? Mwen cheri, m pa renmen si tèt ou ap fè w mal, talè tèt pa m fè m mal tou. Degaje w al kouche, ou pa santi baby kouche, men jis avan w ale cheri, m gon lòt bagay m ap di w ankò. Baby, ou konnen Dayane se sè m. M konnen m renmen Dayane menm jan ou menm tou m konnen w renmen l. Se vrè ke konpòteman li genyen dènyèman ou t ap bwè, ou di m se sa k fè w sa. Ou di kòm ou pwomèt mwen ke w p ap bwè ankò. M deja konnen w p ap bwè paske m konnen lè w di m ou p ap fè yon bagay ou pa fè. M kwè nan ou e m vle rete toujou kwè nan ou. Men cheri, an nou bay Dayane, paske w te di m avan yè tou ke fòk Dayane sòti la pou l al yon lòt kote. Ou panse, m pa kwè l yon bòn ide non baby. Cheri, m pa benyen tande pale de Dayane sa ankò ok se pou nal chache yon apatman ba Dayane, Dayane granmoun ok Dayane gen dwa ret nan apatman an epi sil bezwen èd nenpòt sal bezwen nou menm nou ka edel Mesye si nou gen yon gwo kay konsa ann bal yon chans fon ti pasyans avèl Bondye ka chanjel. Men l maledve cheri l maledve li pa tande. I know, I know, I know. M konnen l pa tande, m konnen l malelve. Dayane pa dwe sou espri satanik k ap anime Dayane, e pa Dayane sè m mwen te konnen an, kòman m fè pa menm jan avè l? Chonje sa m di w ok avan bagay la vin pi grav paske depi w ap pale la fi a anba bouch ou l rete l toujou ap ba w repons konprann bon mwen menm lè m soti m al travay sa fè m toujou ba w yon ti kòl pi souvan kounye a pou m konn kòman w ye nan kay la. Ou konnen non, la m pa kwè l pral fè yon bagay pou mete m nan yon sitiyasyon ke m pa t dwe, li pa t dwe. Ou si sa? Yeah, Dayane ap chanje. M kwè sa, Dayane ap chanje baby. L ap chanje. Enben nenpòt kote l ye a, si n mete l nan apatman, si l vle chanje, l ka chanje tou wi. Ann pran ti pasyans avè l, ok? Ann pran ti pasyans avè l. Ann swiv li, ann nou priye pou li ankò plis, ou konprann? Dayane, sa w ap fè la a? Men, men, men sa m ap di a wi. Depi w ap pale, Fi a anba bouch ou l vini. Ou pa wè se menm a madanm nan k ap pale kòm se fòk ou la tou. Si se pou te la nou ta rele w. Non site. Non site non. Men sa m ap di a wi. Men mwen. Dayane, silteplè, ban mwen chans sister. Ok? Si nou bezwen n a rele w cheri. Ok? Non site non men mwen. Men nou, poukisa k fè nou pa ka site non Daya? Nou pa ka site non mal non. Se sè m ou ye. DX se bofrè w li ye. M pa kwè nou pral di bagay ki mal de ou. Fò ban nou chans si n ap pale fò n ka gen libète pou nou pale. Kès ki nou pa gen libète? Kès ki nou pa gen libète, Dayana? Wi, m ap pale avè w aprè, ok cheri? Kòm m wè nou pa gen kran n ap site non m dèyè m lè m vin la n pa ka pale. Ale. Ebyen ok. Mèsi. Mèsi pou konpreyansyon Dayana. Se pa non m site non. Mwen menm, m pa konn pè moun mwen. Baby, m konprann tout bagay. Men sa m ap pale a. I know, baby. Men sa m ap pale a. Ou gen tout rezon, ok? Ou gen tout rezon. Men mwen di w Dayane sa, se pou n al chache yon kote, mete l, epi se sè w li ye, m pa ka di w piga w al wè l, piga w pran ka l, non, ou konprann sa m ap di w la, men li p ap ka rete la, sonje m di w sa. Cheri, ou konnen m pa janm dezobeyi w. Ok, sonje m di w sa, tèt m ap fè m mal, cheri, sonje m di w sa, jodi a, tèt m ap fè m mal, m al benyen. Bagay ki cho non la. M pral pale a DX plis toujou paske jan bagay la ye la l pa bon menm non. Fwaye m pou fò m jere fwaye m e fò m jere Dayane. E DX pa kontan. Oh Jezi! Se sèl ou m konnen k ka ede m, ou pap janm kite m, w ap di m ki desizyon pou m pran. Al pale avè l epi w a di m sa m dwe fè Senyè. Jezi! Kiyès k ap frape sone sa granm maten sa la? Delivery for Diane. Oh. Can you sign this, please? What? Can you sign this, please? Okay, thank you. Yep. Diana pale. Konsa m te fè m pale de anlè a. Men kat la cheri, m pral ekri non Diana ladan l. Kòmsi se yon jou swa l al travay. Li pa t al travay vre, afè l li t al travay cheri. Ay, mwen deranje. Oh la la, m pran Diana vre. Hey, ooh. Si plan sa pa pase la, pa rele m Diane. Ti moman m te pase a te byen. Sa m pral ekri nan kat sa la? Fò m ekri yon bagay pou di lè DX wè l, pou l ka konnen se Diana menm se pa Diana. Sa m pral ekri la? Kòm l al travay nan nwit, m pral fè kòmsi li te soti nan nwit la, pa ta wè li t al travay, kòm DX ap vin sot travay anvan, DX ap jwenn flè a devan. Ok. Kòmsi m ap ekri, m ap di bagay la pou li. Ok. Pral ekri, Ok Dayana, ti moman w te pase avè m yè swa te vrèman bon. Kilè pou kite DX pou vin jwenn mwen? Sa t ap mache wi. Bon, sa ap mache. DX pa ka konnen mwen, m pa rele Dayana, m p ap travay leswa. Li p ap ka konnen mwen menm. Ok. M pa konn a kiyès jan m fè la. Gade sa DX pral di kounye. Je t'aime. Ok, alò, ok. Epi, fò, Dan, to Dayana chérie. M pa ka di mwen menm, m pa sòti, m pa al achte flè. M pa rele Dayana, m pa travay lopital. Tout eksplikasyon nan kat. Men m pa mete l devan pòt la. Lè DX vini, premye moun k ap jwenn sa, se DX. Lè l vin antre anndan kay mwen, m ap mete l pa konn anyen. Dayana nan cho. Cheri, ba repons ou.